sa yo se. Oh! Sa k gen la Ose? Ah papa, ou konnen. Depi lè etid la menm. Depi lè n fin tèmine a, m pa janm tande nouvèl ou non papa. Baz mwen, mwen la, mwen la baz mwen. Te gen yon ti pwoblèm, te gen yon konsa, m t ap mal viv. Epi, ou konn bagay yo menm. Toujou stab mwen la. Detanzantan, m fè ale retou, m chita la, m chita la, si gen ti zanmi m ki pase, m fè ti pale ansanm avè yo, m ap esplike yo pwoblèm mwen, kòman m ap viv la. Men kòman, èske se la ou ye depi lè sa? Paske m ret kwè ke ou gen yon lòt pozisyon ou te ka ye, poukisa e la ou ye? Wi baz mwen, ou konnen baz mwen, m pa nan travay, m pa gen kòb pou m al fèmen kay, baz mwen, tout bagay yo se lajan. Ou konprann? Si w pa gen lajan baz ou pa ka antreprann nan anyen. Baz mwen dèfwa, m pase kay yon zanmi, yo ban m ti a dòmi, m dòmi. Aprè baz mwen, m vin chita la. M vrèman sorry pou sitiyasyon w lan men m ap gade wè kòman m ka ede w nan sans sa. M gen pou m al rankontre yon zanmi la. Mwen pral kote l, aprè sa m ap rive sou ou, dakò? Oh baz mwen, w ap fè sa mwen? Pa gen pwoblèm non men, ou konnen, patnè m ou te ye kon disip mwen ou te ye, n ap pale men. Wi baz mwen, m konte sou ou wi. Enben dakò. Dakò baz mwen. N ap pale. Yo, sa k la? Wè nèg poze papa. Byen pa cho nou menm n ap pale men. Ya. Ou konn bagay yo. Yo, e sa k gen la e? Yo, poze papa, yo, sa fè lontan wi men. Monchè, lontan m pa wè w papa. Yo, sa k gen men? Ah, ou konnen men, nèg poze nan men street la men. Ah, monchè, sa w fè menm? Ou pa di m anyen non men, sa w fè menm? Ah, ou konnen papa, kèk jou papa, kèk jou men nou pa rankontre men ou byen fre nan lari a la papa. Ah, monchè, ou konn bagay mwen, ou konnen lari a m fè mwen, ou konn bagay yo mwen. W ap fè money men. Ah, mwen, ki bagay money sa? Ou konnen nèg pa ret konsa non men, ou konnen nèg, e nèg lari a nèg ye frè. Gade pil medam papa. Ah, monchè, a konnen w ap jwe sou mwen men. Kòman medam nou ye menm? Fanm, pa sou fanm ankò non papa, pandan w te wè m ap pale sa menm. Bagay fanm nan menm, m prèske pa sou sa ankò. E vre menn. Epi poutan m ap sou sa menn, lakay ou m ta pral la papa. E vre menn. Wi menn. Oh men ann pale menn, sa k gen menn. Ah monchè menn. Nou kanpe la menn, nou pale menn. Di m non menn, sa k gen menn. Yon patnè menn m genyen menn. Monchè, misye te, ou konprann, kamarad de klas mwen menn. Kounya m vin rankontre misye papa. M wè misye nan yon sitiyasyon menn, sa fè kè m vrèman fè m mal menn. Misye pozisyone l yon kote menn. Bon, m ka di w e kote pou moun fou pa ta menm rete. Sa w di m la menn? Bon, menn, m pa konn kòman m ta fè m ede misye. E kote m ta pase la menn pou nou ta al kay misye ansanm menn pou nou ta. M pa konn sa w wè menn. Kèt. Paske konn nèg la e patnè nou l te ye, nou pa ka kite l nan sitiyasyon sa, fò n ta kijan n te ka jere l. Yo, w pa gen pwoblèm non menn. Gade menn, kisa w ap fè? Ou prale menn, apre sa w ap retounen vin pase kote m menn. Ay m ap kaze m anba la menn. M ap anba la menn, ou mèt ale, pase dèyè m menn, m ap tann ou la. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. M ap tou rive lakay mwen, m chanje rad sou mwen lè fini. One love, yon fwa l ye do. Pa gen cho non baz. Yeah. Yo, Blazo! Yo! Sa k gen la menn? Poze. Ah menn, ou konnen nou te gen yon randevou menn, m pase kote w bonè papa. Oh! Pa manti non menn. Sa k pase menn? Yo, yon ti fanm t ap pran la. Patnè a vin la, te pa voye menn, patnè a jwenn mwen anlè a, patnè a di m konsa, li ka fè yon bagay pou mwen menn, men m chita la, pa janm wè misye menn. Piga sa anlè a misye pase, misye konnen. Ayo menn, ou konn. Men, m santi esfè gwo boule la, papa. Ah, pa fè sa non menn, ou konn bagay la. Ah, monchè menn. Ou konn nèg e lari a nèg fè menn. Nèg ap fè, ou konn bagay yo, e lari a nèg fè. Fò w montre m teknik la, wi menn fòmil yo papa pou m pase sou. Pa cho non papa. Ou te pa konn nèg yo depi lontan menn. Pa fè sa non menn. Ah men sa k pase menn? Nou prale menn. Pandan se tan menn, m te pale. M anlè a non menn. Vrèman, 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 vrèman dezole la menn, pa gen anyen nan menm la pou m manje la menn. Sa m pral fè la menn? Se sa menm, pot kèk bagay nan valiz la pou misye. Oh, men pa cho non, men mwen menm tou pa. Pa cho papa. Ya. Sa e misye yo menm. Ann ale men, e misye la. Ya, paske jan m ap di w la menm, imajine w, ou fin tèmine etid ou vrèman men, pran nèg la nan lari l oblije ap dòmi menm kote nèg la pa gen kote pou l kouche menm. Sa vrèman tèrib baz. Sa gen la menm? Ah, m poze wi zanmi m nan. Kòman aktivite yo ye menm? Ou poko konnen non la menm. Nou la n ap gade. Sa e zanmi m nan m t ap di a se Blòk Zo menm. Anchante Blòk Zo, mwen se Ose. Mwen Blòk Zo konnen m nan lari a menm. Misye te kondisip mwen m te ye men li se Don Dona. Kounya nou te lekòl ansanm, pero move lavi vin mete m nan lari menn fè m kite lekòl menm epi se anlè a m gon ti kote m konn chita baz epi m wè m pa jwenn anyen anlè a m vin poste m la menn. Monchè menn, ou konnen pwoblèm ki gen tout gason epi tout gason menn. Misye t ap pale m bagay la menn, m te kontan avèk misye menn, misye t ap esplike m yon zanmi menn li genyen. Men menn, m te vin wè bagay yo menn, jan misye esplike m bagay la menn, m te di misye fò n pran yon fason menn pou n vini menn pou n te wè ansanm avè w menn pou n ka fè yon ti pale menn, ou konprann? An palan de sa menn, m vrèman kontan wè w menn. Pase menn, ou aksepte menn, ou aksepte pran mizè a menn, sa vle gen de seri de bagay ou pa fè. Mwen menm, w ap gade m nan lè w wè m byen fre pou de bagay menn, ou konprann? Mwen renmen lari m fè, ou konprann? Mwen m leve m nan lari a bagay sa yo. Sa vle menn, m pa janm ankouraje yon ti jèn menn pou antre nan menm mwen avè m, ou konprann sa m di w la menn? Men sa w gen de nouvo menm kòm? Baz, de nouvo m gen an baz, fò m ta di w li, fòk mwen di w li, obligasyon pou m ta pou m di w li baz paske se patnè m ou ye. Men baz, m poko gen anyen nan men m la baz, ou te di w t ap pote yon bagay pou mwen, men ou poko janm di m anyen baz. M ap tann ou men ou pa di m anyen menn. Ebyen ou konnen menn, m te di w sa menn, ou konnen sa m te gen pou ou a l toujou la menn. Men baz, nou ka pale menn, vin fon ti chita menn, nou ka pale. Non men ou pa bezwen enkyete w non menn. Baz? E vre menn. Bagay tonbe mwen la papa. Enhen, sa l ye konsa? M pa konnen, sa se Bondye k fè l wi. E vre di m non. M te toujou konn ap pale w de yon matant mwen m te gen ki Ozetazini men. M te di w li t ap regle bagay yo pou mwen papa. Viza tonbe pou ou men. Bagay yo tonbe papa, bagay yo tonbe, ou konn bagay yo, bagay yo tonbe. M kontan wi baz. Oh lavi w ap chanje men. M p ap bliye w non men, m p ap bliye w papa. Men pa gen pwoblèm mwen m kontan mwen se te pi gwo espwa ou genyen menm pou moman la men. Bondye fè bagay yo men. Sa se Bondye wi men. M kontan wi men. Sa enpòtan men. Ebyen ou konnen nou gen bagay pou n al regle men nou p ap ka twò tèlman rete la men. N ap pale epi n ap rankontre. An palan de sa menm, pale de sa e pou m kote menm se gen kèk bagay pou menm ke ou pral pati menm yo kòm si se te ki te pale avè m ap toujou ba ou l. Ah men dakò. Pa gen pwoblèm non mèsi mèsi. Pase sa e nou de a konpè. Mèsi zanmi m yo mèsi mèsi respè. Respè zanmi m. Yon fwa men. Ah men pa gen pwoblèm non kenbe la. M p ap bliye nou mesye m yo. Ya. Sa byen. Chè men, mwen sa vrèman fè m etone men. Men dat nou la men, n ap byen gade, n ap regle tout bagay nou, nou menm nou pa ka al lòt bò men. Pou misye jwenn viza men, pou misye pral Etazini. Sa w panse de sa menm? Yo, bon m di w yon bagay men, e Bondye t fè sa pou misye papa. Pase imajine w men, pou jan esplike m sitiyasyon misye t ap viv men, e m sot wè misye la men, ou konprann sa m di w la men, gad nan pozisyon misye chita men. Sa vle di men, e Bondye t fè sa pou misye men. Ki bagay Bondye sa w ap di la men? M ap elimine w misye yon fwa men. Yo, non, non men, bon m di w yon bagay men. Ou wè lè w gen yon nèg pa w men ki zanmi ansanm avè w men. Ou pa janm dwe wè l konsa menn. Imajine w e ou te konn ap ede nèg la menn. Ou te konn ap bay nèg la. Mwen konn ap bay misye kèk 5 goud, kèk ti. Ebyen e sa m pral di w. E sa m pral di w. Sa vle di m pa gen rezon pou oblije elimine nèg la pou sa menn. Sa k pou di w lè nèg la rive lòt bò a menn kounye a menm li p ap gon vizyon pou ou tou. E vre menn. Yo. Men si w pa avè m tou pa avè m menn. Si w pa avè m tou pa avè m papa. Sa vle di ou panse e kont m kont ou menn. A e pou elimine nèg la pou sa menn ou panse e kont m kont ou. Si w pa dakò m elimine nèg la ou kont mwen menn. Misye ta boule atè a la, misye pral woule gwo bout machin li devan nou la. Ya pa gen pwoblèm, n ap elimine misye, nou konnen e patnè m ou ye mwen m avè w. Bay men yon fwa li ye papa. Ou konnen nèg la ou ye men fò avè m men. Anben pa gen cho non, n ap elimine misye. Ou genlè gentan fache men, gad figi misye. Ou konnen yon fwa e konsa. Ann ale men, nou pa bay men. Lè fini n ap pran randevou men pou nou bay. Kèt dat map tann misye la menn. Mwen m vle fin ak sa oh papa. Ay misye twò frekan menn kounya misye te la ansanm avè nou kounya m di l pral etazini kounya li pral gen bèl kay bèl machin epi mwen m toujou ret atè a non monchè fò m elimine misye menn m ap elimine misye yon fwa m ap tann misye vin la baz gade pa Pa gen mank nan sa. Yon sèl kou e pla. Fina sa menm. Gadò sa, mwen m ap ret atè epi misye ret la ap byen pase. Pa gen sa pyès non. Wa, m santi m nève menn, a pawòl sa misye di a la menn. Se pa konn ti ayisyen nou ye menn. Nou pa bay nèg piyay sa yo menn. Se pa wont menm, jan misye alèz esplike m nèg la te gen avè l misye nan sitiyasyon sa menm. Pou misye di m li pral tiye misye menm. Shit! Bon misye ka fè pi mal pou mwen mesye. Monchè m pral jwenn misye e m ap elimine misye anvan. Fòk m pran yon fason m elimine misye kanmenm pou l pa gentan tiye nèg la. Oh, Don Dona, a gen la men. Ou konnen m la, e. Roxo, ou konnen men, m te enpasyan la ap tann ou men. A, ou konnen men, ti reta m te gen nan wout la, e papa, men, sa k ap fèt? A, ou konnen men, mouvman men, m vin jwenn ou tankou m egzekite mouvman men. Oye, ba e cho nou men, nou. Men, an palan de sa men, nan pou rele misye, sò e la men, l ap antre la men. La enpòtan wi men. Depi misye vin men, nou touye li. M pral rele misye la men. Pa e cho nou men, ann al non. Yeah, sa k gen la menm? Yeah, m ap tann ou menm. M ap tann ou, m ap tann ou. Kote m te di w la menm pou nou jere w ba la, m ap tann ou, m ap tann ou. Kèt mesye. Misye t ap elimine nèg la vre men. Si m pa elimine misye la men. Monchè wè. Nèg tankou e chen pou manno men. Nèg tankou e chen pou manno. Ou pa ka zanmi men. Ou wè yon nèg ap viv nan sitiyasyon sa men pou bay li. Pa lanmèd pou w tande papa. Nou menm jèn k ap viv, konnen gen zanmi ki p ap janm vle wè byen pou nou. Li ta toujou vle pou se li k ap mete 5 goud nan kwi w chak jou. Ebyen evite fè zanmi konfyans. E pa tout sa w pral fè pou esplike. Konn sa k rele sekrè. Menm ke moun nan te chè pou ou, ou wè po l, men w pa wè anndan kè l. Se te Blòk Zo. Si w bliye l, w a di blòk la.